Nan peyi m solèy leve chak jou, se tankou m te nan paradi. Pou jan bèl flè lanmou blayi, nan kè tout moun k ap viv ladan. Bonjou, mwen rele JB Victor, mwen se yon Ayisyen natif natal. Se yon privilèj pou m rantre lakay ou jodi a avèk yon emisyon sou leadership. Mwen dedye prezantasyon sa a tout Ayisyen, keseswa ou lakay, keseswa nan dyaspora a, oubyen kèlke kote ou kapab ye nan mond sa. Nan entwodiksyon an, nou te fè yon ti pale de leadership, e mwen te fè yon ti rale sou kijan yo te tiye kalite leadership la nan nou menm, epi m te di tout moun kapab yon lidè nan kapasite pa yo. Epi answit, mwen te challenge tout moun pou m te di, sispann mache dèyè moun, sispann renmen foul, epi sispann bat bravo lè w pa menm konprann, paske kèk fwa, w ap bat bravo pou pwòp fineray ou. Jodi a, m ta renmen chita sou definisyon leadership e kisa yon lidè ye. Nan pratik, depi ou tande mo leadership, ou wè yon moun ki lan tèt k ap mennen, ou wè yon gwoup de moun k ap swiv, oubyen ou wè yon òganizasyon, ou wè yon vizyon, oubyen yon objektif, ou wè yon plan daksyon, ou wè yon estrateji, ou wè fòmasyon oubyen antrènman, ou wè enfliyans, ou wè pèsistans, ou wè pèseverans, ou wè rebondisman, ou wè ekselans, ou wè kolaborasyon epi reyalizasyon. Lè nou chache mo leadership la sou Google, nou jwenn 479 milyon definisyon diferan. E chak definisyon sa yo pwòp a yon moun oubyen a yon gwoup de moun ki bay definisyon sa a. Donk, sa fè n konprann konsèp oubyen mo leadership la, se pa yon mo ki fasil pou moun defini. Li pa fasil akoz imaj ke chak moun genyen oubyen fason chak moun konsevwa yon lidè oubyen leadership la menm. Piske nan prezantasyon sa nou pral repoze sou definisyon leadership, sa leadership la ye, ebyen n ap pase yon ti tan pou nou tande kijan kèk nan gran lidè ki te fè siksè nan antrepriz yo, nan biznis yo, oubyen nan òganizasyon yo, n ap wè kijan yo defini kisa yon lidè ye. Avan tou, si n ap pran definisyon diksyonè, n ap wè ke leadership la se yon demach oubyen se yon pwosesis kote yon moun plase l nan tèt yon gwoup moun oubyen nan tèt yon òganizasyon pou li enfliyanse yo pou yo travay ansanm, men nan men, tèt a tèt, pou yo rive atenn yon objektif. Martin Luther King Junior, ke anpil nan nou menm nou konnen, ki se yon gran pèsonaj oubyen yon ewo menm nan istwa amerikèn nan, oubyen istwa pèp nwa, menm jan nou menm bò lakay nou gen Toussaint Louverture, pou nou site ke li menm, li di ke mezi grandè yon nonm pa defini selon kote l kanpe lè tout bagay ap mache byen, men grandè yon nonm defini selon kote l kanpe lè tout bagay difisil, lè tout bagay nwa. Prezidan Ronald Reagan, li menm li di moun ki pi gran lidè a, se pa sila a ki fè pi gwo eksplwa, men se sila a ki ede lòt moun fè gwo eksplwa. Pou mwen, leadership li se yon festibal avèk yon wòch ladan l. Kote lidè a se festibal la, epi moun l ap enfliyanse yo se wòch ki nan festibal la. Lidè a li kontante l nan lanse moun kote li menm li gen dwa pa menm rive. E nan plas sa a, pa gen konpetisyon, pa gen dan sere. Warren Bennis, li menm li defini leadership kòm etan yon kapasite pou tradui yon vizyon oubyen yon rèv nan reyalite. Norman Schwarzkopf, li menm li di ke leadership se yon pwisan konbinezon ki fòme de estrateji e de karaktè. Li di, pou w rive fè siksè nan leadership, si w ta dwe rate youn nan de eleman sa yo, fè si se pa karaktè ou rate. Si w ta dwe kite youn nan eleman dèyè, antre estrateji e karaktè, pito se estrateji w kite dèyè, w pa kite karaktè. Donk, se pa san rezon yo di, si w fòme yon nonm san w pa fòme karaktè l, ou prepare yon menas pou sosyete a. Anfen, Bill Braley li menm, li di lidèchip la se yon abilite ke yon moun genyen pou l rekonèt valè nan lòt moun, pou l rekonèt valè, talan, abilite, potansyalite ki nan lòt moun, e ede moun sa yo a detere fakilte oubyen abilite sa yo e fè moun sa yo vin pi bon ke jan yo te, fè yo vin meyè. Le leadership se yon demach pou enfliyanse moun. Nan demach sa a, lidè a gen pou objektif pou li mennen yon gwoup moun oubyen yon òganizasyon soti nan pwen A pou rive nan pwen B oubyen soti nan pwen A pou rive nan pwen Z, depandan de objektif li. Lidèchip la se yon opòtinite pou ede moun grandi. Nan tout sans mo a, se yon okazyon pou dekouvri tèt ou e devlope kapasite w pou ka konprann kijan lavi a fonksyone e kòman w ka fè yon diferans nan katye kote w rete a, nan kominote kote w rete a, nan gwoup moun ke w ap mennen an oubyen nan òganizasyon kote w ye a.